Bondye beni w, se Pastè Ernst. Mwen vle atire atansyon w sou pwòp vi w, vi pèsonèl ou. Paske gen de bagay Lespri Bondye ap pataje avè m konsènan mwen menm, konsènan moun. M gen yon dediksyon ke m fè, m reyalize gen yon seri de moun, yo vrèman pa konprann yon seri de bagay. E sa pouse m fè ti videyo sa a pou m ede w konprann yon seri de bagay. Lide k ap monte nan tèt ou, k ap monte nan panse w, sètadi kè w, yo pa pou ou, se pa ou ki pwodui yo. Yo vini de la part de la chair, ki se yon alye Satan anndan w. Yo vini de demon. Gen Sentespri tou ki voye ide. Men lachè voye plis. E ide sa yo k ap vini an, ou menm ou gen pou pran desizyon avèk yo. Se yo menm ki pwodui dezi lakay ou, ki fè w santi w ta fè tèl bagay, ou santi w ta di tèl bagay, ou santi w pa gen dwa fè tèl bagay, ou santi fòk ou fè tèl bagay, ou p ap kite tèl bagay pase, non, moun pa jwe avè w, moun pa ranse avè w, non, sa p ap fèt la. Se de zide k ap vini, k ap konseye w. Ou menm, desizyon pa w se chwazi èske w ap fè sa lide a di a oubyen èske w p ap fè l. Èske w te konnen gen lide k vin nan tèt ou, yo vini pou mete w nan pwoblèm? Otomatikman sa k vin nan tèt ou a, w mete l deyò nan bouch ou, ou pral gen pwoblèm. Ou konnen gen lide k monte nan tèt ou, depi w kite men w fè aksyon akoz de lide sa a ki di w fè tèl aksyon, ou kite lide sa a ki di al tèl kote epi w kite pye w ale, ou fè pye w ale. Paske se lide yo ki kondwi pye w, ki fè pye w pran yon direksyon, se lide yo tou ki fè men w fè travay. Se lide yo ki fè bouch ou pale. Fòk ou veye lide k ap monte nan tèt ou. Lide k ap monte nan tèt ou pa pou ou ka rejte l. Se la Bondye di résistez au diable et il fuira loin de vous. Dyab la, se nan tèt ou li ye. Se dèzespri k ap vini, espri k ap fè w fè adiltè, espri k ap fè w fè jalouzi, espri k rann ou mechan, k ap fè w bay manti, espri k fè w vòlè. Se dèzide dyabolik. Yo soti nan kè w, kè a se nan panse w. Ou bezwen kontwole sa. Gen moun li pa kontwole sa. Tout sa k monte nan tèt li l fè, tout sa k monte nan tèt li l di. Epi, espri sa yo, ide sa yo, dezi sa yo, lè yo vini, yo toujou gen tandans a fè w pwoteje tèt ou. W ap pwoteje lajan ou, w ap pwoteje byen ou, w ap pwoteje. E sa k fè Jezikri di, kèlkeswa moun ki vle sove vi l, l ap pèdi l. Poukisa? Paske w gen dè zide, w gen dè dezi ki vle fè w pwoteje tèt ou. Ebyen, wè ide k ap fè w pwoteje tèt ou a. Se l ap fè w pwoteje vi w. L ap fè w sove vi w. Jezi di w fè atansyon, w ap al pèdi vi w wi. Paske ide sa vin pou twonpe w. L ap ba w manti, se Satan, c'est le diable. Gen de moun ki fentè, rizè, malisye, bay moun manti, pase sou moun. Menm lè legliz la ap preche pou l fè lajan ak moun, pou l mande moun lajan. Waw li bay manti pou l fè kòb li, pou l bon sou madanm ni li bay manti, pou l bon sou mari l li bay manti, depi se avantaj li, li bay manti. Ou konnen w fentè, ou konnen w mayè, ou konnen w rizè. Men tout moun pran w pou bon moun, eksepte anpil moun ki trè fen ki gen Lespri Bondye ki di atansyon ak entèl. Misye e manti l ap ba w la, manzè e manti l ap ba w la. Gen moun menm si w wè l pa pale avè w, li konnen w se yon mantè, menm si w wè l pa di w sa. Paske si l di w sa, w ap fache. Si l di w sa, w ap tire pyè. Ebyen, pou l pa gen pwoblèm avè w, li toujou ap ri avè w. Ok, li di w se bon moun, men l konnen w se yon magouyè, rize, mantè. Gen moun ou fè sezi nan konpòteman w. Ebyen, nanm ou amè. Nanm ou mare ak inikite. Se sa apotre Pyè te di Simon le majisyen. Egzamine tèt ou. Ou ka pastè, ou ka doktè, ou ka apot, pwofèt, evanjelis, evèk, epi w konsa. Men w konnen si w mayè, ou konn sa. Priye pou soti nan bagay sa a. Fè yon efò pou abandone l. Paske Bondye pral jije w. Apre lamò, Bondye ap mete w deyò kòm ouvriye dinikite. Pawòl nan bouch ou se pa pawòl moun ka fè konfyans. Ou bay manti pou fè lajan, ou bay manti pou pase bèl, ou bay manti pou yo apresye w, pou yo aksepte. Ou bay manti menm sou onksyon, fè konprann ou gen onksyon, ou bay manti sou mirak, ou fè mirak, ou sesi. Non! Frè, reveye w. Pran ti videyo sa, al lapriyè. Epi goumen chak jou lide k ap monte nan tèt ou di non m p ap fè sa, m p ap di sa, m p ap fè sa ankò, m p ap kontinye. Paske m fentè twòp, m mayè twòp, m rize twòp, m vòlè, m pa bon. Ey, egzamine tèt ou. Netwaye tèt ou. Lè w te ti bebe, yo te konn benyen w fè twalèt ou, kounye a ou granmoun se ou k pou fè twalèt kò w pou kò w. Se ou k pou benyen pwòpte kò w pou kò w. Ebyen jodi a pou tann dat ou nan levanjil ou gen ase de matirite pou w kapab fè yon netwayaj pèsonèl pou w wè kiyès ou ye. Pito se ou k wè w se yon vòlè, w se yon magouyè, w se yon rize, w se yon fentè. Ou pa dwat epi w pwòpte kò w. Ke Bondye beni w, se Pastè Ernst.